Lè n ap gade nan imaj sa a, nou wè senk fondatè ki te kreye senk relijyon kretyen, ki pa t senk nèg a gwo fèy djòl, gwo zago ak gwo nen, ki te senk moun blan ki te kreye relijyon sa yo. N ap pati pou premye relijyon an selon imaj la ak tout fondatè l. Nou gade Relijyon Batiste. Fondatè li a te rele John Smith. Se misye ki te kreye relijyon Batiste. Li pa t yon nèg gwo fèy djòl ak gwo nen gwo zago. Se te yon moun blan l te ye. Lè nou pran pou dezyèm, selon imaj la, relijyon Pantekostal, fondatè li a te rele Charles Parham. Se misye ki te kreye relijyon sa ki te rele Pantekostal la. Ankò, li te yon moun blan. Lè n ale pou twazyèm relijyon an, ki se relijyon mòmon an, fondatè li te rele Joseph Smith. Joseph Smith se te yon Ameriken. Li pa t yon nèg nwa, gwo fèy djòl, gwo zago ak gwo nen. Se te yon blan li te ye. N ap janbe pou n ale nan katriyèm nan selon imaj la. Relijyon sa a rele Temwen de Jewova. An anglè yo rele Jehovah Witnesses. Misye ankò, se te yon moun blan yo te rele misye Charles Taze Russell. Misye se te yon moun blan, li pa t yon nèg nwa. E pou n ale pou senkyèm nan e dènye relijyon. N ap prezante l ak tout fondatè li. Yo te rele fondatè sa a, moun ki te kreye legliz ou relijyon advantis di setyèm jou a, yo te rele misye William Miller. Mwen fè ti bout videyo sa, s on fason pou m moutre nou, nou menm, Ayisyen ak tout lòt pèp, lòt nasyon ki pale kreyòl nan Karayib la, kòm nèg nwa, pou m fè nou konprann se pa moun nwa ki te kreye relijyon, se te moun blan ki te kreye relijyon antanke yon zouti pou te mete zansèt nou yo nan esklavaj.